E kote nou prale nan Wo Plato, kote vil ki sou fwontyè ak Repiblik Dominikèn, tankou zòn Tomasik, Sèka Lasous, tout zòn sa yo, y ap denonse bandi ki achte zòn sa yo lajan kontan pou pi piti. Bandi deja asasinen 7 jèn gason nan seksyon tankou Losyàn e nan komin Tomasik, daprè sa korespondan nou fè n konnen. Moun nan zòn nan lanse yon apèl prese prese bay otorite yo pou panche sou ka sekirite nan zòn fwontalye yo apati de Plato Santral. Plis detay ak korespondan nou nan Wo Plato, Ronel Audat. Abitan k ap viv nan zòn fwontalyè Sèkalasous ak Tomasik pa konnen ki sen yo dwe adrese. Nèg ak zam ap fè lapui e lebotan. Sòti 2 fevriye pou rive 2 avril, bandi ak zam deja asasinen ak bal 7 jèn gason. Aksyon sa yo pase nan lokalite ki anndan seksyon Losyàn, Barank, komin Tomasik, epi nan kèk lokalite touprè seksyon Lamyèl, komin Sèkalasous. Atoufè yo nan zòn sa yo pa opere lannwit, se gwo lajounen yo mennen aksyon yo anba je tout moun. Dimanch 2 avril pase a, li te 9 è nan maten, 2 endividi abò yon motosiklèt touye ak bal Smith Saint-Hélin devan zye plizyè abitan nan lokalite Gadsalnav, seksyon Losyàn, komin Tomasik. Madan viktim nan, Nerlande Cher Mesye, jouk jodi a, ebyen pa ka kenbe dlo nan zye li, 3 jou aprè asasina jenòm sa ki apèn genyen 30 lane. Pa m se Charlotte Saint Mesure. Mè mari m li ye papa pitit mwen. Men nou pat marye. Wi nou gon timoun ansanm. Nou gen 3 zan ansanm. M aprann lanmò a. Misye te dòmi lakay lan yè swa, kounya maten an li leve. Lè m rele li, li di m l al pase mwen, li menm avèk manman l nou pa viv menm kote. Li pa lwen nan, kounya lè m rele l li di m l al wè manman an dèyè a. Kounya mwen m lakay mwen m ap fè travay mwen. Abitan nan lokalite a di yo an danje, pa gen kenn otorite ki konnen egzistans yo. Lapolis, lajistis dwe panche sou ka moun Gadsalnav, twòp zak asasinay, abitan yo di yo bouke. Fizye nèg gran jounen. E nou menm, nou menm k ap viv la, kijan n ap viv? M pa ka konprann. Se yon bagay m pa ka konprann mwen, se Babouzou k ap pale a sou radyo a la. Kounye a la pou gran jounen kote gen yon bann popilasyon, yon moun parèt, li fizye moun l ale. Nou mande lajistis pou pran tout enfòmasyon. Zak sasinay ak bal tounen pratik nan zòn sa yo. Sa pa gen 8 jou depi nèg ame te rantre nan yon gagè nan Savann Plat, sou wout Tomasik Sèkalasous epi touye yon jèn gason. Genyen moun bandi asasine yo anndan kay yo osinon pandan y ap sot legliz. Nan zòn fwontalyè yo, depi kèk tan moun pa mouri anba kouto ankò, se kout fizi, revòlvè k ap fè aktyalite. Ronel Audat, Tomasik, Radio Kiskeya.